Non, pou mwen non. E pa dat m ap chache w la non. Depi lè m sot lakay la la pitit, m poko janm jwenn yon grenn moun pou m brase sou wout la. Ni mwen menm tou wi. Oh oh. Polisye a genlè wè valiz ou. A men ann fè pi wa pou mwen. Ann gade. Bonswa, bèl pati. Bonswa. Bonswa, bèl ti demwazèl yo. Kòman w ye? Mwen la wi. Gason, ou bèl wi. Oh, jisteman, paske m fèk sot desann avyon la. Serye? Wi. Oh. Ou pa renmen nou? Mwen pou renmen wi. M ta renmen nou vre wi. Kòman nou rele? M rele Shley. Shley. E ou menm? Ti demwazèl sa. Mwen rele Farah. E ou menm kijan w rele? Mwen rele David. Ki kote w rete bò isi a? Mwen menm? Si m ta di w kote m rete ou p ap ka ale. Konprann? Èske ou, bon, m rete avni koup la. Oh. M pa ta ka vin lakay ou? Oh, ou ka vin lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Ou pa gen madanm? Madanm? Oh, si pou madanm. Madanm mwen, m kite l New York. Ou pa gen telefòn? Wi, oh, ou konnen m p ap janm pa gen telefòn. M pa mache avèk telefòn sou mwen, non, ban m ba w nimewo pa m. Bèl ti pitit sa, mesye. Ok, ban m mete l. Mete nimewo a. Se nimewo a sa? Wi. Dakò. Dakò. M te kontan rankontre avè w. Wi, paske. M te kontan rankontre avè w, wi. E, konnen bèl ti pitit. M ta renmen pou m konnen si w pa gen mari. Nou pa gen mari, non. N ap viv pou kò nou. N ap viv pou kò nou. Wi. Men, bèl ti pitit sa. E vre. Menm nou menm dèyè yon moun. Nou menm nou, wi, nou dèyè, nou te dèyè yon moun la. Nou mache sou chans nou. Men nou toulède a ka ale ansanm avè m? Wi, nou toude a ka ale. E New York wi nou prale? Wi, nou prale. Anben? Kòm ou gen nimewo nou, wa. Kote n abite menm? Wa rele nou. Pi devan la nou rete. Wi, wa rele nou. Ma rele nou? Wi. Mwen m pale. Sa se sou latè a. Wi. Sa, m pran l nan men l. M fouye l. Kilè w kite pran l la? Ah! Anben, ou pa konn fè kou? Ou pa pwofesyonèl? E pou m bay lè w konn wi. Etan m fè l konsa. M tou foure men m pa dèyè, m rale l. Ah, ou t ap, ah, se te ou menm ou t ap kite l ale? M kwaze vakabon la, m pa konn kilè m ap rewè l ankò. M tou pran sa. Sa la m pa ka di jounen m mal pase. N a pral vann li, ou ta pral itilize l. N ale pitit. Vann n ap vann sa. Medam yo koupe mouda m. Oh. Medam yo koupe mouda m, mesye. Wow. Medam yo. Oh, oh, oh. Yo pran telefòn mwen. Medam yo koupe mouda m nèt. Mesye, telefòn mwen ale. Sa m pral di, sa m pral di? Sa m pral di, mesye, sa m pral di madanm mwen? Mesye, e nan chay madanm mwen bon m al met telefòn nan wi. Mezanmi, m pran nan cho. M pran nan cho, mesye, m pran nan cho. M pran nan cho. M te gen anvi wè w. M t anvi wè w tou, baby. M t ap panse avè w anpil. Mwen osi. Ah, m pa kwè non, paske jan mwen m t ap panse avè w la, m pa kwè w t ap panse avè m konsa tou. Bon, sa k pou di? Ou nan kè m? Bon, kòm e ou k di, men gen fwa m pa ka dòmi, m ap rebonde kilè toujou, wi, m an kontak avè w. Men mwen menm tou m t ap panse ansanm avè w tou. Ah bon? Ou konnen w bèl? Mèsi, ou menm tou pa mal non. Se pa bèl ti fanm m genyen, se e Bondye ki fè m jwenn ti fanm sa, hein. Oh, e mwen renmen w anpil, wi. Mèsi. M pa vle pèdi non cheri. M ap fè tout sa nesesè pou mwen, pou m te ka pa pèdi w. Ok. Se k m ap tann manzè la menm, manzè poko janm ka vini mesye. Bon mesye m te gen randevou ansanm ak manzè, bon manzè poko ka vini. Bon kilè l ka fè la? M dwe ka banm fon ti tan toujou, m ap tann manzè m wè si l poko ap vini. Bebe, konnen m ap ka rete paske m gen bagay m dwe regle wi. M dakò cheri. Kèt mesye manzè. Se k n ap tann nou la. Bon, ou konnen, m te okipe sa m pa t ka vini. Bon, m trè sezi paske e pa 7 m ret la m ap tann ou. E ou te ban m yon lè, men lè a pase, e pa 7. Se pa fòt mwen non, si m te ba w lè se vre men m te okipe. Bon, dat m kanpe la bay, bon vin la, se konsa w ap pale. Oh, bon, m te la m di m ap pale, m te konprann. Men m panse e pa konsa w te konn jis bay yo, men m panse yon ti lanmou. Pou mwen, tout bagay anfòm. Oh wi, trè byen. Ou manje? Oh wi, wi. M fè sa, sa pou manje la. Mwen manje spaghetti. Dakò. E ou menm? M pran ti ri cheri. Ok. Ou konnen mwen menm, rèv mwen pa bò kote m pou ale. Dèfwa lè w pa bò kote m, ou konn sa m ap sibi. Wi. Kounya avan e te John, kounya kiyès sa? Kòman sa? Kounya kiyès sa? Enben chak jou w ap ba li love. Kòman sa? On sèl m konnen m gen non. On sèl ou konnen w gen? Ah wi. Kounya la, mwa a de, kounya la m pral wè on lepè kounya. Kòman lepè a? Yo baz. Talè, sa vle di? Oh, e fò e konnen. Kòm tou, kòm timoun ye tou. Pale vit, pale vit. Kòman sa? Kòman pale vit, pale vit? Talè al te wè yon moun, a kiyès li te wè la? A John bon non, mi patron. Sa John ye pou ou? John pa anyen mwen non. Li pa anyen pou ou? Non, anplis tou m pa rekonèt moun ki rele John. Ah, ou pa rekonèt John? Ou pa rekonèt John? Ou pa ta janm rekonèt li vre non. Non, mwen pa bon. Oh, bonswa lepè. Bonswa. Eh, lepè. Ti fanm konn wè avè w la la, lepè. Mwen la, mwen la, mwen la yon nèg lòt bò a la, lepè ki yon konplè tou de wouj lepè. Kou ale la lepè pou jwenn li lepè. Se pa sa la. M pa gen, m pa nan afè de fanm ankò. Yo deja vòlè telefòn mwen. Kisa lepè? Gen de medam la te rankontre avèk mwen, yo vòlè telefòn madanm mwen sou mwen la. Yo vòlè telefòn mwen, m pa nan koze fanm ankò non. Lepè enben, gason gason twòp wi lepè. Enben m ale lepè paske w te konn ban m 50 goud mwen pou m bwè, pou m etipe bere m lepè, m di w sa mwen m ale lepè. Anben medam yo se vòlè yo vòlè telefòn mwen wi, sa fè m retire kò m nan vye fanm tande. M pa nan koze fanm ankò tande. Enben oke lepè m ale. Dakò. Oh men papa. Ale. Talè a m te wè w t ap pale avèk yon jenn gason. M pa t gen travay non. E kondisip lekòl mwen li ye wi. Ah, kondisip lekòl ou? Ah, enben, an kondisip lekòl ou ye? Wi. Enben mwen m p ap ka kanpe pou m pale ansanm avèk ou la anpil non, paske m pral yon kote la, lè m vini, m a pale avè w. Papa, m toujou ap fè w fache, m toujou ap fè w fache. M konnen l p ap kite m ale fache. Men, ok. Chè, antoulèka, m p ap ka rete non. M prale. Ok, m a rele w nan telefòn. Ey, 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 sa gen w kouri konsa? Kote m prale? Oh, kote w prale a pi enpòtan pase m? Oh, non, li pa pi enpòtan pase m. Li pa kapab. Ok. An pasan, m gon deal la, wi. Se vre? Ou achte? An m wè. Konbyen deal la? Ou mèt ban m 1000 dola pou li, ou telefòn ka vann 5000 dola. Ou mèt ban m 1000 dola, m ap ba ou. Ban m 1000 dola? Men non. Dakò? Ya. An pasan, ou fre, wi. Bon, m konnen. M ap fè efò. Mèsi. E ou menm tou, wi, sexy. Mèsi. Ou bèl, wi. Ou vrèman bèl tou, wi, cheri. Anben, ok. An kwaze. Dakò. Ki bò w rete menm? Ki bò w abite? Anba la, wi. Anba la? Wi. E m ap ka vin wè w? Wi. Kilè m ap ka vin wè w? Demen, m ap vin demen. Demen si vle. Wi, paske nou ka vin kay la pou kò. An, pa gen pwoblèm. M ap vini, wi. Dakò, dakò, dakò. Pase bòn jounen. Dakò, dakò. Se la bòs mwen. Ap pase la, jènjan. Anfòm, wi. Wi. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm nèt. Ok, n ap fè efò. M deja gen yon pwoblèm la, pwoblèm mwen la. Se vre? Wi. Ki pwoblèm ou gen la? Mwen gen yon telefòn madanm mwen ban m met nan chay la. Gen de ti medam la ki kwaze m la. Monchè, yo pran, lè yo pran telefòn nan sou mwen la, m pa konn. E vre, ou pote talè a la, ou met, yo fèk sot vann mwen yon telefòn la pou 1000 dola la, mwen m tèlman kontan, bon telefòn. E vre? M tèlman alèz, wi. Bon m wè telefòn nan. Gad. Oh! Medam yo bon sou mwen, wi. Yo bon sou mwen, wi. Ki jan fè yo bon sou ou a? Yon telefòn m achte nan men yo la pou 1000 dola, m pa wè telefòn nan non. Yo pran telefòn nan, wi. Yo pran telefòn nan, yo pran kòb la. E konsa tou, m te gen yon telefòn la, madanm mwen ban m mete nan chay pou li la. Gen de ti medam ki rankontre m la, yo pran telefòn nan sou mwen. Ki koulè rad ki w wè sou yo? Yon ti pantalon jean ble sou youn avèk yon ti mayo, yon ti kòsaj jòn. Avèk apre sa yon ti rad woz ki sou lòt la. Yo bon sou mwen, medam yo bon sou mwen. E menm medam sa yo t koupe mouda m.